amalgam nan, m te eksplike l nan radyo a tou resaman, se paske te genyen yon sòt de konpwomi ki te degaje an 2018, kote tyè Sena ki te dwe ale an 2018 la te kontinye jiskan 2020. Bon, mwen te eksplike sa deja, la défaite du droit n'est que provisoire. Donk, se te yon erè, puiske konstitisyon an klè kon dlo kòk o nivo de manda yo. Donk, tout kalite koze ap pale, men se konstitisyon an ki di ke le Sénat se renouvelle par tiers, donk chak 2 zan. Donk, etan done ke gon tyè ki te sanse ale an 2018, an 2020, gon lòt tyè ki ale. Donk, osi senp ke sa. Donk, se pa prezidan Jovenel Moïse, il ne fait que constater cette situation et malheureusement, sitiyasyon sa, li kreye yon vid enstitisyonèl. Wi, alo? Wi, wi. Donk, pa egzanp, si nou ap gade tweet lan, prezidan di li konstate kadisite parleman an ki vini apati de fen manda 50èm lejislati la e 2 tyè lan. E m pa konnen si w ka fè egzèsis sa avèk mwen, e paske m ap gade la, genyen, pa egzanp, nan Latibonit, si n ap gade 2 senatè ki prale yo, selon, si n ap konsidere se 2 tyè ki prale, donk se Calmura Cantave e Youri Latortue. Absoliman. Ok. Pou sant, se Wilfrid Gelin, Willot Joseph. Absoliman. Grandans, Sorel Jacinthe, epi se t ap Guy Philippe, si l te la. Wi, toutafè, toutafè. Ok. Epi nan Nip, Frantz Lenius, Nenel Cassy. Yep. Ok. Nan Nò, Nahoun Marcellus, epi Dieudonne Etienne, pardon, Luma. Toutafè. Epi Nòdès, Jacques Sauveur Jean e Wanick Pierre. Non, Wanick Pierre, non. Voilà. Donk se Ronald Larèche. Ronald Larèche. Ronald Larèche, se sa, se sa, paske m te gen yon konfizyon la nan klasman sa. Nòdwès, Evalia Beauplan, epi Onondieu Louis. Toutafè. Ok. Epi Lwès, Antonio Cheramy, Jean Renel Senatus. Absoliman. Nan Sid, Richard Lenine, Hervé Fourcand e Jean-Marie Salomon. Se sa. Ok. Epi nan Sidès, Ricard Pierre e JP Chérubin. Se sa l ye. Vwala. Donk, 2 tyè Sena a ki gen manda yo, yo bout. Men, èske prezidan an gon adrès a la nasyon, gon kèlkonk deklarasyon li prevwa fè jodi an, oubyen n ap rete a 2 tweet sa yo sèlman? An tan nòmal, dezyèm lendi de janvye, donk prezidan an t ap gen pou l te prezante l a Lasanble Nasyonal pou l te prezante l'état de la nation. Donk, jodi a gon sitiyasyon de vid, le président quand même incessamment s'adressera à la nation. Pardon? Le président s'adressera à la nation. Ok. Aujourd'hui? Absoliman. Ok. Donk, poko gen lè, n ap tann pou nou wè. Men wi, au courant de la journée. Apa sa, donk, genyen moun ki krenn pou ke prezidan, laprezidans pa al abize l nan siyen dekrè de tanzantan nan nivo laprezidans, ki garanti ke nou kapab bay jiskaprezan konsènan preyokipasyon sa a. Bon, ekoute Dieuseul, se pa laprezidans pral siyen dekrè de tanzantan, paske dekrè yo, se kanmenm se yon akt, m ta ka di, paralejislatif, puiske le parlement pa la pou l pran lwa, pou l fè lwa yo. Donk, gen de desizyon k ap mande kanmenm yon dokiman ki legalize desizyon pou pran. E an nou pran egzanp, Guerrier, e si dwe gen yon nouvo bidjè ou yon bidjè rektifikatif, enben, donk, pa gen wout pa bwa, donk se yon dekrè ki pou pran bidjè sa. Ok? Donk, gon ansanm de lòt desizyon, se de desizyon ki ta sipoze pran, pa egzanp, bon, de lòt desizyon, pa egzanp, èske refòm enèji a pral kanpe? Non, nou konnen te gon akò de prè, pa egzanp, avèk Taiwan, ke depite e senatè pa janm vote l, enben, ap genyen, si w vle, on dekrè k ap pran pou ke refòm sa ki te kòmanse nan kesyon enèji a kontinye. Donk, p ap gen vid, Leta ap kontinye travay e tout desizyon prezidan Jovenel Moïse pral pran avèk ekip gouvènmantal ki pral mete an plas la, yo ap pran an konfòmite avèk lalwa e dan lenterè di pèp ayisyen. E ki responsablite prezidan repiblik lan nan vid enstitisyonèl sa a ki genyen an, piske selon konstitisyon an, prezidan repiblik lan se garan bòn mach enstitisyon yo? Bon, ekoute, Dieuseul, prezidan repiblik la, li se garan bòn mach enstitisyon yo, sèt, men li pa gen pou l ranplase enstitisyon yo. Paske, ann fè ti egzèsis sa tou, Dieuseul, ou sot fè yonn avèk mwen. E le président de la République, alò, le gouvernement en conseil des ministres, alò, lekzekitif la an konsèy dè minis, e si se te le gouvèneman, se te an konsèy de gouvèneman, an konsèy dè minis, egzekitif la, yo pran desizyon e yo arete yon pwojè de lwa elektoral ke yo achemine e bay pouvwa lejislatif la, o fen de vòt, de diskisyon e de vòt. Enben, kisa nou wè? Enben, mesye yo, yo pase sesyon òdinè a, yo pa vote l. Prezidan, li pran responsablite l, li fè yon dezyèm, li fè yon konvokasyon a lekstraòdinè, je crois, au mois de novembre 2018, de la même année. Oke, piske te genyen yon ijans sou kesyon sa a. Enben, sa k pase, yo tire, yo ale, yo monte, yo desann, yo fè konvokasyon an reyèlman, yo pa vote lwa elektoral la. Prezidan refè yon lòt konvokasyon a lekstraòdinè. Yo gen sesyon òdinè a ki kòmanse an janvye 2019 pou rive an me, yo pa vote lwa elektoral la ki te deja nan meni an. Oke, prezidan refè yon lòt konvokasyon a lekstraòdinè o mwa de me 2019, li remete nan meni an ankò le vote du projet de loi électorale. Yo trennen pye yo ankò, yo pa vote l. Donk, jodi a, di ke prezidan pa fè eleksyon, se vrèman, m ta ka di, se mechan, e bò kote moun k ap di l yo, mwen menm, gon senatè k ap vire nan tout radyo k ap di sa, oke, enben, se vrèman, se mechan, paske yo menm, yo gen responsablite pou yo dote peyi a de lwa yo, e yonn nan lwa ki te enpòtan nan peryòd ki sot pase la yo, se te le projet de loi électorale, e malerezman yo pa vote l. Èske jodi a, Guerrier, on peut responsabiliser le président de la République sur cette question bien précise? Mwen menm, m panse ou p ap reponn, men la répons se non. Ok. Ann kounye a retounen sou eksplikasyon ke w te bay toutalè a konsènan, piske te gen preyokipasyon sou konnen èske se 10 senatè k prale, èske se 20. Nou, nan nivo laprezidans, nou chita sou kisa pou nou di se 2 tyè? Reprann eksplikasyon ke w te eseye bay toutalè a pou nou. Le Sénat, se vre, yo gen yon atik ki di ke le mandat du sénateur est de 6 ans. E ou pa bezwen konstitisyonalis pou konprann sa, Dieuseul. Le mandat du sénateur est de 6 ans, mais le Sénat se renouvelle par tiers. Ok? Donk, an 2018, te sipoze gen eleksyon pou premye tyè a, ki te gen ladan ni lè senatè Cheramy, lè senatè Beauplan, lè senatè Frantzner, lè senatè Hervé Fourcand, eksetera. Ok? E Jacques Sauveur Jean, e Nahoum Marcellus, eksetera. Mentnan, eleksyon sa a ki te dwe fèt la ki pa fèt, te gon akò nou tande ke le prezidan de PHTK denonse, piske l di akò sa se te yon akò vèbal, yon akò non ekri, ok, ki fasilite ke tyè sena sa a, m ta ka di, jwi de 2 zan de manda, m ta ka di, ilegalman. E sa k fè talè a m te pale de la défaite du droit qui est provisoire. Mentnan, si nou rive an 2020, donk nou pa kapab di ke ap gon ralonj pou senatè 2020 yo tou pou yo rive an 2022. Donk sa vle di si te sipoze gen eleksyon an oktòb ane sa a pou renouvle pou konble on vakans e pou renouvle on tyè. Oke? Donk, alafwa, tyè vakan e tyè ki te dwe renouvle a, les deux tiers s'en vont. Enben dakò. Men mèsi anpil, Jude Charles Faustin. Donk, jan w te di l toutalè la, pa genyen ankenn seremoni k ap fèt nan palman an. Non, men seremoni an, Dieu seul, se te jodi a, se 51èm nan ki t ap antre au deuxième lundi de janvier 2020. Malerezman, pa gen 51èm, donk 50èm nan pa t gen pou l fè yon asanble dorevwa. Enben dakò. Men mèsi anpil, Jude Charles Faustin, n ap raple w se konseye prezidan repiblik la. Mèsi anpil. Bòn joune. Vwala. Nou pral eseye fè kontak ak depite, ansyen depite Vickens Derilus, ki li menm swete fè yon entèvansyon rapidman. E aprè pou n al eseye rejwenn de lòt moun ki konsène pa kesyon sa. Nou, se sa. Wi. Bon, nou eseye gade si n a rejwenn, ah bon, si n a rejwenn depite Vickens Derilus, n ap fè sa rapidman. Ou toujou sou Caraïbes FM, w ap swiv jounal espesyal sa ki ap dewoule nan okazyon e, antouka, lejislati sa ki rive nan bout li, 50èm lejislati lan, e jodi an, 51èm nan ta dwe rantre, men eleksyon yo ki pa t òganize, e fè ke p ap genyen okenn seremoni nan nivo palman ayisyen an, daprè Jude Charles Faustin, ki li menm konfime tweet prezidan repiblik lan ki di li konstate kadisite palman ayisyen an. Depite Vickens? Guerrier, kouman nou ye? Nou la, n ape kenbe. A ben, mwen byen kontan.